Bonjou e bonswa medam, mesye. E mwen salye nou maten an nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye? E bon, alò m espere ke nou byen, par la grâce de Dieu. E bò kote pa mwen, gras a Dye mèsi, mwen trè byen. E maten an, mwen salye nou konsa. Sa pral depan de lè ke ou menm ou jwenn videyo sa a. E videyo sa a li rezève espesyalman apa pou ou. E videyo sa li gen anpil, anpil dòz oubyen m te ka di anpil bèl konsèy ladan l ke ou kapab aprann. E avan tous mwen se frè Esmond Lafalaise. E pa bliye abòne avèk chanèl lan. Pa bliye prezans ou vrèman enpòtan pou nou sou chanèl lan. E fwa dènye a nou t ap pale sou relasyon antre pitit ak paran, oubyen m te ka di relasyon familyal. E nou vle kontinye alò sou menm pwen an. E ann pa bliye, nan yon fanmi kote ki pa gen yon dyalòg ansanm, oubyen n te ka di ki pa gen yon kominikasyon youn avèk lòt, e se yon fanmi m te ka di ki sanse konn anpil, anpil soufrans, anpil doulè. E m te ka di tou gen kèk erè petèt ki kapab arive pase. Dèfwa nou petèt ka pa remake sa, men se paske pa gen tèt ansanm dèfwa. Gen kèk bagay petèt ki gen dwa rive pase, aprè sa nou pral di si nou te konnen. Men se paske nou pa janm pran ti tan nou ansanm pou nou kominike youn avèk lòt pou youn chita anseye avèk lòt. E m te ka di relasyon antre pitit ak paran se yon bagay ki vrèman enpòtan. E ann pa bliye ke timoun yo se fyète nou yo ye, nou antanke paran. Timoun yo se fyète nou yo ye. E lòske yon timoun gen yon bòn relasyon antre li menm avèk manman l oubyen avèk papa l, se yon bagay ki vrèman bèl. Lòske manman avèk papa oubyen pitit nou yo chita, y ap kominike ansanm, se bagay ki vrèman enpòtan, se bagay ki bèl. E ann pa bliye, nou paran, nou gen pou responsablite pou nou pale avèk timoun yo, pou nou kominike ansanm avèk yo. Nou gen pou obligasyon pou nou pran yo, chita avèk yo, manje avèk yo, pale avèk yo, mennen yo sòti, pou nou fè timoun nan konprann lavi. Paske lè yon timoun ap mal fonksyone, oubyen lè l fè sa l rive yon kote, petèt nan yon festivite, li pran yon wonte, se nou paran k pran wonte a. Se nou k pran l. Paske si nou te pran ti tan nou petèt pou n te moutre timoun yo kèk bagay, pou n te aprann yo manje sou tab, pou n te aprann yo, e lè yo rive yon kote, petèt yo resevwa yo, petèt nan posiblite ke yo resevwa yo a, petèt swa gen kouto, gen fouchèt, gen kiyè, nou te aprann yo kenbe kiyè, nou te aprann yo kenbe kouto, kenbe fouchèt, ebyen, gen wonte ke yo pran, si n te aprann yo, yo pa t ap pran l. E lòske yo pran wonte konsa, ebyen, dèfwa, lavi nou vin riske. Paske, gen pitit ki konn tiye paran l konsa. Lè l fè sa l rive yon kote l pran wonte. Ebyen, kisa l di? Devan tout zanmi l yo, li di, si papa m oubyen si manman m te pran responsablite yo jounen jodi a, wonte sa m pran an, m pa t ap pran l. E lè konsa, lè timoun nan li menm, li pran jan de wonte sa, nou menm kounye a la, lavi nou an danje. Si se pa gras Bondye, ebyen, nou pa konnen petèt ki movèz panse ke timoun nan kapab fè. Lè li pran wonte sa devan zanmi l yo, tout zanmi l yo kòmanse ap fawouche li, kòmanse santi l wont, ebyen. Se sa k fè, nou antanke paran nou gen pou obligasyon pou nou chita avèk yo, manje avèk yo, pale avèk yo. Fè ti fèt pou yo lè yo rive moman fèt nesans yo. Fè ti fèt pou yo. Paske kèk fwa, gen timoun tèlman li pa menm konn kòman, oubyen m te ka di lè fèt nesans li rive, defwa li menm pase l bliye bagay konsa, li pa konnen l. Paske l pa t gen yon paran ki te janm pran pozisyon mete l chita pou fè ti fèt pou li. Konprann? Fè ti fèt pou li, oubyen m te ka di fè yon priyè pou li, reyini fanmi an, fè priyè, fè priyè, di Bondye mèsi, moutre l, aprann di Bondye mèsi. Konprann mwen? Lè l fè sa l rive, fèt nesans li, Bondye fè l kado yon ane ankò, aprann li pou l di Bondye mèsi pou ane depli Bondye fè l kado a. Konprann mwen? Aprann timoun yo sa. Aprann yo chemen ke yo dwe pran an. Fè yo konnen ke se nan Bondye ki gen lavi. Fè yo aprann yo kenbe pye Bondye. Toujou fè timoun yo santi ke jounen jodi a nou m ansanm avèk ou antanke manman oubyen antanke papa ou m ansanm avèk ou, men demen si Bondye vle m gen pou m desede, m gen pou m mouri. E ou menm se pye Bondye pou kenbe. Se Bondye k ap kapab sekoure w, se Bondye k ap kapab ede w nan moman difisil yo. Aprann timoun yo sa, fè yo konnen ke w pa la avèk yo pou toutan. Moun k ap avèk yo toutan, se sèlman Bondye nan syèl. Se sou Bondye pou yo konte. Aprann yo sa. Pou timoun yo, demen si Bondye vle, yo pa lage kò yo nan bra. Hein? Pou timoun yo demen si Bondye vle, pa lage kò yo nan vye zak malonèt. Nou gen pou obligasyon pou nou aprann timoun yo chemen levanjil, chemen lakay Bondye. Demen si Bondye vle lè nou mouri, nou kapab si sèten kèlkelanswa kote ke nou ye a, ebyen timoun sa, li pap soti yon bandi, li pap soti yon kidnapè, li pap soti yon vòlè. Se sa fè, mwen menm ansanm avèk ou, nou gen pou obligasyon pou nou fè edikasyon timoun yo. Paske, jan de bagay sa, yo pap aprann ni lekòl. Se ou menm paran. Paske ann pa bliye ke se ou menm paran Bondye bay responsablite timoun nan. E demen si Bondye, e sak fè nou wè gen dèfwa lavi timoun yo konn soti gaspiye, dèfwa se nan mank pran responsablite, nan mank de responsablite. E demen si Bondye vle, lavi timoun sa soti gaspiye, ebyen se ou menm Bondye pral mande kont. Ou gen pou rann kont devan Bondye konsènan lavi timoun sa. Paske ann pa bliye ke se ou menm Bondye te bay gadyen l. Se ou menm Bondye te bay li. Aprann timoun nan kòman ke l dwe fonksyone lè l nan mitan moun oubyen lè l pou kò l kèlkelanswa kote l ye a pou l aprann fonksyone. Paske timoun yo, se yo menm ki pral ranplase nou demen si Bondye vle. Sètadi, lòske n ap byen fonksyone, ebyen timoun nan tou li menm demen si Bondye vle, l ap fonksyone menm jan ske n te konn fonksyone a. E n ap fonksyone mal tou, demen si Bondye vle, sa w aprann nan se li timoun nan ap aprann. W aprann fè byen, timoun nan ap aprann fè byen. W aprann fè mal, timoun nan ap aprann fè mal. Paske n pa bliye ke se ou menm timoun nan ap swiv. Tout sa w fè a se li l ap fè. Se sa k fè mwen menm ansanm avèk ou, nou gen pou obligasyon pou nou aprann timoun yo. Aprann yo fè byen. Aprann yo fonksyone. Kòman yo dwe fonksyone. Aprann timoun yo lè yo rive yon kote kòman pou yo akeyi moun, kòman pou yo pale, kòman yo dwe viv. Paske lòske w aprann timoun nan aprann fè byen, lè l fè sa l rive yon kote, yo byen akeyi l, ebyen se ou menm yo byen akeyi. Yo mal akeyi l tou, se ou menm yo mal akeyi. Lòske timoun nan li rive yon kote, ebyen, si l pa pran wonte, e ou k pa pran wonte. Men depi l pran wonte, se ou menm ki pran wonte. Paske yo, e menm jan yo toujou di, gade kòman yon timoun mal elve. Ebyen, e pa timoun nan yo di sa, se ou menm paran an, paske se ou k elve l. Se ou menm paran yo di sa. Se sa k fè nou wè gen anpil dèfwa timoun yo, yo tonbe nan zenglendou, yo tonbe nan fè tout vye zak malonèt. Dèfwa, se paske nou antanke paran nou pa t pran responsablite nou. Paske nou wè gade kòman peyi nou, sitou peyi Ayiti, fin kraze, bandi pran peyi a fè zak malonèt, pèsòn moun pa ka fè yo wè larezon. Men se paske e paran yo pa t pran responsablite yo. Premyèman, peyi a pa pran responsablite li. E paran yo tou yo pa t pran responsablite yo. Paske si depi piti ou te anseye timoun nan byen avèk mal, ou te anseye l chemen ke l dwe pran menm lè move lavi, move moman ta ap bat li, men l konnen moun ki kapab di yon mo, moun ki kapab fè yon bagay sèlman Bondye nan syèl. Se pa zam ki ka di yon mo. Se pa zam, zam pa ka fè anyen. M te kapab di peyi a li tonbe tèt anba, men se paske nou antanke paran, nou lakoz tou, nou konplis nan bagay yo tou. Paske timoun nan, se pa li k manda w, se pa li k kòmande w, se ou k kòmande l. Timoun nan, depi piti ou gen pou obligasyon pou fè l mache sou zòd ou. Depi piti ou gen pou obligasyon pou pale avè l, pou kòmanse esplike l. De jou an jou l ap grandi e de jou an jou tou ou la, w ap oryante l, w ap sipòte l. Men, anpil fwa, mwen menm ansanm avèk ou, se pa sa ke nou fè. E se sa k fè tou demen si Bondye vle, lè timoun sa tonbe nan fè tout vye aksyon, ebyen, kounye a nou vin pa ka di anyen. Se pa lè l gran w ap kapab kòmande l, men se depi l piti a, w ap kapab redrese l, w ap kapab fè l konprann byen avèk mal. Paske dèfwa lavi timoun yo gaspiye san nou pa rann kont ke se nou menm ki lakoz. Se paske nou pa janm pran responsablite nou. Timoun yo tonbe nan vye zak malonèt. Men se paske nou pa t janm pran ti tan pou n te mete yo chita, pou n te pale avèk yo. Paske gen kote yon timoun tonbe gen posiblite pou l sòti, men gen kote l tonbe, li pèdi nèt. Li pèdi nèt. Mwen menm ansanm avèk ou nou gen pou obligasyon pou n fè edikasyon timoun yo. Tout jan, tout fason. Pou n moutre yo kòman pou yo viv. Viv byen ak tout moun. Fonksyone byen ak tout moun. Alò, nou swete ke Bondye beni w. Nou gen anpil lòt pwen enpòtan ke nou ta dwe touche. Men, nou kite l a la pwochèn fwa. Pa bliye, se te zanmi w frè w Esmond Lafalaise ki te pote ti kal konsèy sa pou ou. E m bezwen aprann nan men w tou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e prezans ou vrèman enpòtan. E si w jwenn yon bagay ki vrèman kapab itil ou nan videyo sa, ou menm ki pral antre nan sa yo rele lyen de responsablite, ki pral pran angajman de madanm pitit, pou nou konn kòman ke pou nou jere timoun yo, jere lavi timoun yo, pou demen si Bondye vle nou pa rann kont. Paske timoun yo, se sou responsablite nou yo ye. Moun k ap pwoteje la rele Letènèl dèzame. Men Bondye, ann pa bliye Bondye ba nou l pou nou gadyen tou, pou nou fè edikasyon. Paske lekòl pa p anseye timoun nan bagay sa yo. Lekòl ka anseye l li, ekri, men premye premye edikasyon an se lakay paran ke l dwe sòti. Nou swete ke ou atrape grenn mo pa w la, sa w wè k bon pou ou a. Ke Bondye beni w. Yon ekselan joune anba kontwòl Sentespri a. Se te zanmi w, frè w Esmond Lafaleuse. Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè e kite yon like.